Medam e mesye la fami, gwo nouvèl k ap domine aktyalite a, ansyen senatè Moïse Jean Charles finalman reponn kesyon sou relasyon l genyen ak Guy Philippe. Èske Moïse Jean Charles pale ak Guy Philippe? Èske se pitit Dessalines ki pale ak Guy Philippe? Sitou lè n konnen se Guy Philippe ki lanse revolisyon nan tout peyi an. Se aprè entèvansyon ansyen senatè eli Grandans lan Guy Philippe, Moïse Jean Charles soti nan nich li e kote anpil moun ta fè kwè antre Guy Philippe nan peyi an bay Ti Mòy anpil pwoblèm. Se aprè lansman mobilizasyon an, tout moun pral wè Moïse Jean Charles soti nan silans li. Nou pral tande kisa Moïse Jean Charles di sou relasyon l ta genyen ansanm ak senatè eli Grandans lan Guy Philippe. Tout ajan BSAP gen lòd pou yo pa koute anyen nan sa PM defakto a ak tout akolit li yo di. Paske tout manchèt, kouto, zam pral sèvi pou ranvèse pouvwa an plas lan. Jan kòmandan Guy Philippe gentan bay modòd pou sa. Sa se deklarasyon Rosemond Jean, e Rosemond Jean tou pwofite pou l anonse apati de demen 10 è revolisyon an pral pran yon lòt fòm nan Pòtoprens. Èske BSAP ap la? Èske Guy Philippe ap debake nan Pòtoprens? Rosemond Jean pral ban nou detay. Jij denstriksyon Al Duniel Dimanche se jij sa a k ap enstwi dosye CNE nan peyi a. N ap raple se on dosye anpil moun te minimize e ebyen se jij sa a ki fè dosye a vin yon gwo dosye nan larepiblik. Pèsòn nèg pa t pran jij la oserye. Men depi aprè jij lan fin kòmanse mete anba kòd dè zansyen depite tankou Cholzer, depi lè sa a jij la kòmanse an difikilte, nèg yo kòmanse ap moute dosye sou jij la. Jij la soti nan silans li pou l bay kèk detay kote nèg yo ta pran desizyon pou yo retire l nan sistèm nan. Nou gen yon pakèt lòt detay enpòtan nou pa rive devlope nan videyo sa a, men nou pral gen posiblite nan yon ti bat je pou n swiv tout detay. Byen avan nou pase nan detay yo, n ap pwofite salye e remèsye chak grenn abòne nou yo, e n ap pwofite salye w tou ou menm ki fenk rejwenn nou sou platfòm sa a. Nou deja di w mèsi e deja byenvini nan fanmi on TV a. N ap mande w tanpri abòne e sonje lè ou fin abòne pou aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab notifye a chak fwa n poste yon nouvèl enfòmasyon. E ki rapò ou gen a lòt mouvman k ap lanse nan peyi a? Pa egzanp, Guy Philippe rantre la, sa gen kèk semèn. Nou fè ti pale nan telefòn. Li pa bon pou m opine sou sa. Men sèl sa m konnen, kowòdinasyon ap fèt antre tout moun k ap fè mouvman yo pou n demaske Ariel Henry. Men sistèm loksidan ki anndan peyi an, fò n demaske l tou. Jodi an, m pa bezwen konnen, m ap repete l ankò, ki moun k ap fè mouvman nan peyi a. Men moman an mande pou tout Ayisyen konsète antre yo. E, anpil fwa, m wè gen de jounalis ki vle fè divizyon anndan peyi a. E pa nou non, Mèsi Karayib yo. On seri de moun sou rezo sosyo ki vle fè yon divizyon. Ekoute, m tande sa pi bon, sa pa bon. Non! Moman an, se tout moun. M pa bezwen, ou pa menm bezwen lidè politik. Se tout moun ki pou fè yon fwon komen pou yo demaske Ariel Henry anndan peyi an. W al pase 7 fevriye, pral gen kanaval, pèp ayisyen se kilti pa li renmen kanaval. Si w al kite kanaval rive sou ou, ayisyen yo, nou mèt kòmanse chèche sèkèy pou nou antere tèt nou, paske nou tout pral mouri anndan peyi a. Se sa k fè, ou te wè, nou toujou pran responsablite nou, Johnny Ferdinand, Johnny Ferdinand. Sonje, s on mobilizasyon m t ap fè. Nan epòk te gen anpil lajan fon Petro Caribe ki te voye m lopital nan peyi Kiba. Nou toujou pran responsablite nou anvè pèp ayisyen an. Yo toujou viktim nou. Ou sonje m t al ann Afrik, m ap pase Ozetazini, yo fè m fè 10 è de tan ap poze m kesyon nan yon chanm frad. E yo menm fèmen m nan yon selil. Yo fouye telefòn mwen. Si yo te jwenn yon ti bagay nan telefòn mwen, Moïse Jean t ap antrave. Se sa k fè Johnny Ferdinand, ou toujou wè m te nan Sena a, m gon oryantasyon politik pou lènmi an pa ka rantre sou mwen. Yo vin avèk kòmona, m p ap ladan l. Yo vin avèk lajan fon Petro Caribe, nou menm ki mèt li, nou pa ladan l. BRPAD, nou pa ladan l. CH, nou pa ladan l. Nou pa bay zam nan katye popilè. Nou pa bay minisyon. Nou menm, n ap mennen yon mouvman ki entèg. Paske, pèp ayisyen gon jan li konsevwa bagay yo. Ebyen nou menm, kèlkanswa moman an, mouvman k ap lanse yo, yo pa ka lanse degaye. E nou pa pral di swa entèl, swa entèl non. Nou menm se misyon pa nou kòm lagoch, chak fwa peyi an danje, fò n gade moman yo paske kay nou p ap goumen pou tèt nou, n ap goumen pou Ayiti. Si n ap goumen pou Ayiti, nou pa ka vle moman popilasyon an reklame l pou yo, tankou fèt fen dane yo, pou n ap bòykote yo. Nou p ap fè sa. Paske y ap tounen kontre ou. Se sa k fè, mouvman moman an, moman an mouvman an relanse nan 4 kwen peyi an. Ou wè sa k pase, Johnny? Tout kote k pa konn gen manif yo, w ap wè tout anonse. Okay anonse, Tigwav anonse, Okap lanse, tout kote ap lanse nèt. E kounye a, match final lan, tout lidè k ap fè mouvman yo, se pou yo prezan o nivo kapital peyi an pou n al mennen yon batay avan 7 fevriye pou n chèche yon chimen pou n sòti. Wi, senatè nou t ap koute w avèk anpil atansyon, nou remake ke ou fè apèl avèk yon solidarite. Senatè, nou konnen plizyè milye moun ap viv yon sitiyasyon difisil nan Kafou Fèy, Laplèn, ba Dèlma, Lyankou elatriye. Gouvènman ki la pa montre okenn volonte politik pou rive chanje sa ki gen la. Ki nouvèl estrateji nou pral pran pou n mobilize kapital sa ke nou gen la, lè n pou n kapote Premye Minis Ariel Henry oubyen gouvènman Premye Minis Ariel Henry an, lè n konsidere anpil militan ki te konn jwe yon gwo wòl nan kesyon mobilizasyon yo kounye a chita adwat PM nan? Ah, ou dekri sitiyasyon an vwè. Anpil militan ki te toujou ansanm avèk nou, se vre, yo fè wout pa yo. Men, èske nou rele yo deja? Èske yo di yo p ap vini? Se apati premye detwa yo m pral konnen sa. Dezyèmman, gon sitiyasyon k ap devlope, majorite moun yo kite kay yo e y al jwe avèk moun yo avèk ti manje. Gen de kote y ap ba moun yo ti manje, ba moun yo fo espwa. Men m vle di maten an sou antèn Radyo Karayib pou m di moun sa yo, pa okipe moun gouvènman k ap vin pale avè nou, voye ti manje, non! Moun sa yo, si Ariel Henry pa kite tèt peyi a, ou konn sa ou konn sa k pral rive nou? Yo pral fatige avèk nou, yo pral voye moun fizye nou. Se goumen pou n goumen, mete fanm sou nou, mete gason sou nou, pou n retire kò nou nan sa n ye a. E pou nou fè sa, nou gentan bay sib yo deja. Nou di sib yo, se pa manifeste nan lari a sèlman, men se al devan pòt minis yo, al devan pòt mesye boujwa yo k ap kosyone, k ap apiye Ariel Henry. E nou pral rive yon kote, gwo anbasad yo, nou pral manifeste devan pòt yo, paske m wè sa Etazini avèk Kanada fè nou an, li pa posib. Moun ki poko santi nesesite pou yo antre nan batay sa a, moun ki poko santi doulè frè l, ki poko santi doulè sè l, ki poko wè, ki poko wè nan televizyon, tande nan radyo, wè nan rezo sosyo, kòman y ap vide gonm galon sou moun yo kidnape, moun ki pwobableman yo poko kidnape w, men kanmenm ki gon fanmi, ou gen frè, ou gen sè, ou gen madanm, ou gen pitit, avan lakwa rive devan w, an nou tout. M lanse yon vibrant apèl a Jeantel Joseph ki nan Gran Nò, avèk Kòmandan Jean Baptiste ki nan Gran Nò, avèk Lyetnan Dray ki nan Gran Nò. Gade, moman rive pou m tande nou, pou m tande nou sou tèt mòn kabrit. Moman rive, mache pi vit. Si n te pran machin, desann machin, pran moto, paske peyi a pa kapab ankò. N ap lanse vibrant apèl a Tigwav, Gran Gwav, Miragwàn, Leyogàn, jouska Pestèl, Gresye. Li lè pou m tande karavàn nan rive Gresye. Li lè, li tan. Se pa pou 7 fevriye. Nou pa makonnen a yon kesyon 7 fevriye nou menm. Men nou makonnen paske gen twòp moun k ap soufri, ki pa kapab ankò. Dyaspora, ou menm ou konnen kote w ye w fè sa w kapab. Men m ap mande laprès pale, près ekri, près televize, an nou fon sakrifis. An nou motive plis moun. An nou pèmèt popilasyon an konprann nan ki sa nou ye la. Maten an m envite nou bonè. Poukisa? Paske gen de lòt nou vle mesaj yo gentan sikile, nou vle mesaj yo gentan pase. Mesaj la, sa vle di, modòd la, se manifestasyon avèk konviksyon, manifestasyon avèk fèmte, manifestasyon avèk le ton qu'il faut pou Ariel Henry e ekip Ariel Henry konnen nou pap jwe avèk yo. Gen moun ki kòmanse dekouraje, map di nou, moun ki vle dekouraje a map di nou, pa dekouraje. Gen moun ki te vle gen mirak ki fèt. Nou pa vin fè mirak. Se pa Jezi kap vini, men se lòm. Guy Philippe se lòm. Jeantel Joseph se lòm. Rosemond Jean se lòm. E Arab, tout lòt moun kap rasanble. Se moun nou ye, sa mande le tan qu'il faut. Dezyèm pwen pou nou fini, se kesyon kominike gouvènman an mete deyò konsènan BSAP, ki se brigad des aires, brigade de surveillance des aires protégées. N ap di a tout manm, a tout kòmandan, a tout moun ki responsab, ki t ap travay nan estrikti sa. Mesye Ariel Henry pa gen ni otorite, ni kalite, ni lejitimite pou l pran yon tèl desizyon. Premyèman, m ap di peyi a. Ariel Henry pa gen lejitimite, li pa gen legalite, li pa genyen anyen a dispozisyon l, li pa gen okenn referans legal ke l ka pran nan yon tèl mezi. Premyèman, Ariel Henry pa legal, alòske bsap legal. Tout ajan ki anndan bsap yo, ki kòmandan yo, yo menm yo legal. Paske gen yon arete prezidansyèl ki pibliye yon dekrè e ki pral pase nan parleman ayisyen ki pral vote yon lwa ki pèmèt enstitisyon sa fonksyone. Poutan Ariel Henry se yon nèg ki pa gen manda, ki pa gen lejitimite, ki pa gen legalite. Se yon nèg ki pran yon enstitisyon ki rantre pa enfraksyon epi ki vle itilize tout kò represif legal peyi a a dispozisyon l pou l fè dezòd, pou l fè vakabondaj. N ap di a la polis nasyonal, pran pil prekosyon pou evite Me Ariel Henry, 74 an, ki fin bwè, ki fin manje, kounye a ki bay do prale, pou pa trennen nou nan yon avanti ki kapab mennen peyi a nan yon gè sivil. Paske demach Ariel Henry se mennen peyi a vè yon gè sivil. Paske se pou yon patwon, se pou yon bòs l ap travay. Li p ap travay pou li. Se yon gouvènè, se yon restavèk. Se yon nèg ki te konn ret a moun. Men m sezi wè tout moun ap di Doktè Ariel Henry. N ap di bsap, an oken ka, pa ka obsève ni respekte yon desizyon chimerik ke Ariel Henry pran. Sa vle di, m vle ke laprès konnen nan tout peyi a, p ap gen yon grenn nan ajan bsap, nan ajan bsap yo k ap respekte, k ap obeyi a yon lòd manifèsteman ilegal. Lòd la pa legal, yon enstitisyon, yon moun ka pran sanksyon kont yon moun, men w pa ka di m w ap vin kraze enstitisyon. Sitou ou pa gen lejitimite, ou pa gen manda, ou pa gen legalite. Sa vle di kisa? Nou vle ke tout ajan bsap nan kèlkanswa kote w ye nan kapital la, pou w kòmanse rasanble pou w rejwenn ajan bsap ki nan sid, ki ta di de Mariani a Gresye, y ap travèse Leyogàn pou y al rasanble avèk kòmandan Alofèn nan Leyogàn, pou yo tann modòd. Tout ajan bsap ki nan lwès, ki nan zòn nò, ap rasanble tout sa yo genyen, tout batanklan, ansyen militè, tout sa w genyen kòm materyèl, ke se zam, ke se kouto, se manchèt ou, tout sa w genyen, w ap travèse pou al tann konvwa k ap soti nan gran nan gran nan gran nò a k ap rantre sou kapital la. Ajan bsap ki ki Kenskòf, nou tout n ap rasanble pou nou tann modòd ki kote n ap genyen pou nou fè eskal jiskaske kòmandan an chèf Guy Philippe anonse e deklannche bay lòd pou ke batay nan lwès la kòmanse. Nan an oken ka nou p ap aksepte sèlman Pòtoprens pran 10 depatman an otaj. Jodi a Ariel di klèman, li pa gen kontwòl bsap, li mande kraze bsap paske bsap ap fè ensekirite, bsap, se kòmsi se bsap k ap kidnape moun Titanyen, se bsap k ap kidnape moun Kanaran. Gade, gade, Jeff bay yon kominike, m ap fini, Jeff bay yon kominike, epi l tou pran wòch, traktè, li bare wout la. Pa gen okenn operasyon lapolis al mennen la. Alòske BSAP, moun popilasyon ap fè revandikasyon pase, lefètke BSAP sekirize moun yo, yo deside. Sa vle di ou wè plan pou òganize jenosid anndan peyi a, se gouvènman menm k ap kokote. Gade sa k pase Maryani Boutba, tiye prè de 20 moun, pa gen okenn fiksasyon, pa gen okenn konferans pou ta di, men poutan, jodi a, paske BSAP deside akonpanye popilasyon an, ebyen, Ariel deside li menm, a tou pri, pou fè asasinen ajan BSAP yo. Ebyen, nou di yo se byen konte mal kalkile. Manifestasyon demen maten, 10 è, plas Bwaye Petyonvil. N ap desann otowout de Dèlma. N ap pase Petyonvil pou n desann otowout de Dèlma pou manifestasyon an al bout anba limyè lalin. Menm revandikasyon an, menm refren an, se solidarite, preparasyon pou nou resevwa sa n rele revolisyon, sòlda, sòlda ak kòmandan revolisyon yo ki gen pou rantre Pòtoprens pou vin debarase peyi a de gang ame nan Primati, de gang ame ki nan divès zòn nan kapital la pou lapè, pou stabilite tounen. N ap tann tout moun, n ap tann laprès, n ap tann tout moun envite, polisye, fanmi polisye, ti machann, pwofesè, edikat, tout moun envite. Abitan Petyonvil, Jalouzi, Pegivil, nou tout, Peleren, Tomasen, nou tout ki pa kapab ankò, ke yo pran nou an otaj, se nou pou goumen pou n delibere peyi a. Sa vle di modòd la, se batay li ye tonton, tout moun avèk de fason fèm, avèk konviksyon, n ap tann tout moun plas Bwaye Petyonvil demen maten 10 è pou nou di non, nou bouke, nou pa kapab ankò. Mèsi. Dirèk sa. Jodi a se madi 30 janvye 2024. N ap pale ak yon jij denstriksyon an fonksyon oubyen yon ansyen jij denstriksyon? E natirèlman m ap tou, alò m te vle fè yon rale men aprè m ap tou reponn a kesyon sa kounye a. Natirèlman, legalman, administrativman palan, manda jij Aldine Dimanche pa fini. Mwen pral eksplike. Gen yon dezòd ki t ap fèt depi lontan. E se sa k fè, avan m kòmanse, m ap tou di, m pa vin pale la pou m vann tèt mwen, m pa vin pale pou m detwi moun, mwen vin pale pou glwa bon konprann. Lè w di bon konprann, se bon sans, se verite k dwe jayi, pou manti kaba. Natirèlman, mwen se yon jij ki nome selon lalwa nan tribinal premyè enstans Pòtoprens, m sou twazyèm manda jij enstriksyon, byen antandi. Lalwa pa di okenn kote, e sa n ap di a la a, nou ta renmen elèv an dwa yo, moun ki di y ap etidye dwa ki sanse, e pa moun k ap etidye dwa epi ki di yo gon lòt bagay nan tèt yo non, paske ou konnen depi moun nan gentan gon bagay nan tèt li l ap defann, li pèdi wout verite. Men sa nou pral di a, m swete tout moun tande e sa k ap fèt la pou l kapab alète byen opinyon piblik. Ki sa k pase? Mwen pa t janm prete sèman kòm jij denstriksyon, paske lalwa pa ban m dwa sa a. Lalwa pa bay okenn jij denstriksyon dwa prete sèman atè nan fèy. Pa genyen prestasyon sèman pou jij denstriksyon. Gen prestasyon sèman pou jij. Lè w nome, ou nome kòm jij, selon atik 174 ki nan manman lwa peyi a. Jij, ou nome pou setan. Pa kont, lè w fin nome, menm jan moun k ap ranpli fonksyon dwayen an nome kòm jij tou, men m ap tou fè yon ti rale sou sa. Te genyen eleksyon k t ap fèt nan konsèy la, ki moun ki vin pote limyè a? Se te Jacques Lethan, m ap ba l, nou oblije ba l kredi sa a. Paske lontan, se pa paske w ap pratike yon bagay depi lontan, kòm abitid, pou di se verite l ye. Lontan, moun ki pase nan tèt ministè k ap nome yo, yo te konn nome dwayen. Ò, lalwa pa bay moun dwa nome dwayen ou nome moun nan jij. Tit dwayen w se yon tit administratif. Kounye la, lè w nome kòm jij, ou nome pou setan. Pa gen okenn kote nan konstitisyon an ki pale de jij e jij denstriksyon. Pa gen fonksyon konsa. Gen fonksyon jij, gen jij, paske depi w fin nome, kounye la atribisyon an kòm gen plizyè atribisyon nan kad travay jij la. Gen atribisyon lwaye, sivil, divòs, ou pa prete sèman pou sa yo. Men kòm lejislatè a twouve ke jij denstriksyon an fòk jij la ka mennen ankèt, se sa k fè yo bay dwa, se prezidan an paske se yon atribisyon espesyal li ye ki pou nome l. Lè l nome atik 44 la, li di jij denstriksyon an li nome pou 3 zan. Men pa gen kenn kote li dwe prete sèman, paske pa gon sèman pou sa. Paske n ap tou di l, lè lwa repiblikèn son aplikasyon strik, se pa sèlman lwa penal. Kounyela, lè jij la fin nome, pa egzanp, mwen gen dwa ap nome jij nan tribinal premyè enstans, kounye a la m ret manda, manda m rete sou dezan, manda setan m rive sou dezan, yo nome mwen jij denstriksyon, prezidan nome m jij denstriksyon, lè m fini manda dezan, m pa ka enstrimante kòm jij denstriksyon, paske mwen pa jij. Se tankou jij la, se li k prensipal la, enstriksyon an se akseswa. Men li valab pou tout moun nan sistèm nan. E fòk tout dwayen yo pran nòt sa e pou CSPJ tou korije kaye sa. Pa kont, mwen menm mwen te toujou di, lè yon bagay prezante, kòm fò sosyete a edike nan kesyon an, e kesyon sa yo te poze deja, li korije mwen di w sou kesyon Jacques Lethan, ke m bay respè a, kredi a, se li ki te di, o, kòman w fè nome moun dwayen? E pou dwayen an pa ka syeje non, paske dwayen se yon tit administratif li ye. Kounye la mwen menm pèsonèlman ki fin nome pou setan mwen prete sèman, kòm lakay mwen m pa ka rantre lakay mwen, m pa janm di sa. Lè manda mwen kòmanse a, selon lalwa, se apati de dat prestasyon sèman kòm jij, men pa kòm jij enstriksyon. E m ap tou di sa la, Johnny Ferdinand, si gon moun ki nan mond dwa a ki ka pwouve ki kote gon sèman pou jij denstriksyon, ki se yon jij dankèt, mwen menm m ap remèt demisyon m. Jij denstriksyon pa prete sèman. Jij denstriksyon an se yon tach administratif. Li siyifi le juge en ses attributions d'instruction. Menm jan le juge en ses attributions civiles. Men kòm se yon atribisyon espesyal li ye, yo mande prezidan pou l nome l. Kounye a, lè l fin nome l, li gen pou l al jwenn dwayen an, pou dwayen an li menm nan kad administrasyon, paske se chèf administrasyon li ye, pou li kòmanse ba l biwo, ba l tout afè l. Kounye a la, apati de premye ak denstriksyon l, manda l kòmanse. Sa vle di kisa? Gon tèks de lwa ki di sa w di a majistra? Lalwa ki di l. Lalwa ki di l. Referans. Se lalwa ki di l wi. M ap voye tout ba ou gen atik, atik 174 la m di w. Pa gon kote jij denstriksyon prete sèman. Menm si w ap fè yon bagay depi lontan, sa vle di kisa? Li pa verite. Se moun yo k ap mete nan tèt yo ke manda m ap fini. Kounye a, m eksplike w byen. Mwen menm antanke jij, lè kòm pa bliye ke dwayen dwayen tribinal la te ede m nan majistrati, mwen te ede l nan administre tribinal. Paske m ap administre tribinal avan l. Sa vle di ke sa m ap di w la, yon moun ki responsab pou administrasyon, devwa w, lè jij la prezante, ou gen pou devwa w pou di majistra, m poko gen biwo pou ou non, men ki lè w ap kòmanse, w ap fè l siyen, men m pa k prete sèman, men m la tout jij. Poukisa? Paske mwen reyalize lè ou prete sèman ansanm a jij, se kòmsi nou di nou jiwon. Sèman an vle di je jure d'observer la Constitution. Se sa sèman di nan atik 5, pi ba atik 5 nan dekrè 22 out la. Si m prete sèman, lè m fin prete sèman an, kounye la, manda jij mwen kòmanse. Men manda jij denstriksyon mwen li diferan. Paske m pa t janm travay. Mwen kòmanse travay, mwen rele jij depè vin fè konsta biwo m, mwen kòmanse apati de 6 septanm 2023. Kounye la, kesyon pou moun poze, mwen resevwa dosye m ap trete a depi le an desanm, le 19 desanm. Ou imajine w, byen ke m konnen ke dwayen nou konn dwa, men si dwayen ta konnen manda yon jij ap fini, pou ta deside ba l dosye sa a, ki ba l, pou l al pouri. Sa vle di ke lalwa se li ki dwe triyonfe. Manda Alvin Dimanche pa fini, m ap redi w l ankò, manda jij enstriksyon pa fini, manda, e dayè, gon lòt pwen m vle soulve. E nou vle nan peyi sa, fò moun sispann itilize wòch pou detwi lòt moun. Mwen menm pèsonèlman, Mwen gon dosye m ap trete, m p ap pale sou dosye a non. Mwen sezi wè, m tande jounal releye ke jij Dimanche e mete jèl, òdone pou jele kont moun, m p ap site non pèsòn moun. Si yon moun pa t janm epengle depi nan kòmansman, kote ke m konvoke w, ou pa vini, mwen konvoke, mwen voye manda, mwen bay manda damne. Si w pa t ladan l, m pa ka epengle w. Men lè yon jounal fè sa, ou pa t kontakte m pou konnen. Dayè, si w fè l, fò w gen kouraj pou w rektifye l. Men si kounye a la ou gen òdonans lan, fò w pwouve l. Mwen menm, kòm mwen reyalize moun itilize le mensonge pou detwi moun, mwen oblije fè le devwa pou m pale. M pa renmen kesyon medya a. Paske, m ap di sa jodi a nan radyo Karayib, si yon moun genyen posiblite pou l pwouve òdonans ke m te mande jele kont avèk òdonans, li pa bezwen ban m òdonans ke m retire l la non. Dayè, ban m di w yon bagay Johnny, tout moun ki nan sistèm nan, yo konnen Alvinel Dimanche. M pa vin ak tabliye nan tribinal. M pa vin ak tabliye nan tribinal. Kòman m ta fè ap bay òd, menm manda damne, lè m bay yon sisi pou li? Lè m bay, lè m bay, lè manda damne, menm si m bay yon manda damne a, m pa ka bay sisi. Jij la pa gen dwa bay sisi, li sanble se yon bagay w ap regle. Vwa nan vi pa m pou m ta fin bay òdonans pou m retire. Li vin sanble yon dezòd. Men, si yon moun ki gen bon konprann nan peyi a, y ap konprann sa k ap fèt la. E mwen di ankò, depi yo ka pwouve òdonans sa a, mwen menm pèsonèlman, m ap remèt demisyon m. Dezyèm bagay ankò, depi moun ka pwouve kote jij denstriksyon prete sèman, m ap remèt demisyon m. Ou pa prete sèman kòm jij denstriksyon. Ou prete sèman kòm jij. Men jij denstriksyon an, se yon atribisyon espesyal li ye.